Jèn demwazèl sa n ap gade a, li rele Derilis Muriel ki te yon fanatik fidèl pou François Fednaelle ki te menm arive fonde team ni Okap, ebyen li pèdi lavi li nan Etazini. Jan m di nou an guys, se yon demwazèl ki toujou ap bay Fednaelle anpil love, ki toujou ap sipòte staff Fednaelle la. Li te menm arive fè staff pa li Okap pou l te bay mayo epi pou l ap sipòte Fednaelle tout kote, kèlkeswa sa Fednaelle ap fè, li toujou sipòte Fednaelle e Fednaelle te toujou konn ba li love la. Ebyen li te arive jwenn chans, li te ale nan Biden, ok, li te jwenn chans pa l, li te travèse Etazini nan Biden. Daprè kèk kòmantè nou t ap li sou rezo, lè l te fèk rive nan Biden, li te kòmanse di li tris, li pa santi l byen paske li rive li potko ka travay, paske li menm lè l te ale a, li te vle kou l rive pou l te jwenn travay. Paske nou wè gen anpil jèn ki gen volonte, ki gen detèminasyon, menm lè yo ta rive nan yon peyi, yo pa legal, yo ta toujou vle pou y ap chèche ti mwayen pou yo mete nan pòch pa yo, pou yo pa rete sou kont moun. So, se konsa Bondye te vin fè gras, li te jwenn yon ti djòb, li te kòmanse ap degaje li nan travay la. Ebyen, jodi an, nou wè tout medya ap poste li e Fednaelle te poste li tou, kote ke tout moun ap di l repoze an pè. Gen moun ki mande kisa l te gen, èske li te malad. So, li te just pa t santi li byen, ok. Daprè sa yo di, pandan ke li nan travay la, li pa santi l byen, li sot tonbe, li mouri sou plas. Gen anpil moun ki ap fè kòmantè negatif la. Nou konnen kòman Ayisyen ye. Gen moun ki fè konnen ke se jalouzi, kote ke l te soti Ayiti, nan Okap, se moun ki fè li pase jan l pase a. Nou konnen ap toujou gen ti jalouzi sa yo, se kòmsi li ale, li kite lòt yo, lòt yo poko ka ale, ebyen gen kèk bagay ki fèt pou lavi li ale konsa, pou lavi li detwi. So mwen menm, m pa kwè nan jan de bagay sa yo. Poukisa? Paske nan moman la, guys, bagay ki rele arè kadyak lan, se ravaj l ap fè. Se sa k fè yon moun ou ta toujou sipoze ale lopital, al tcheke, ok? Al fè kèk ti radyografi, al fè kèk ti tchekòp jeneral pou konnen sa k ap pase nan sante a. M kapab konprann pa gen lajan, se vre, men ti sa w genyen an ale. Lopital ki pa chè a, ale. Si w pa ka ale nan prive, si se nan piblik ou ka ale, menm lè y ap pran tan pou yo ba w rezilta, ale. So, n ap swete kouraj ansanm avèk tout fanmi an, tout fanmi demwazèl la. Nou konnen nan moman sa ki vrèman tris, ki poko ka fin sijere doulè sa, paske se yon bagay moun p ap janm ka fin abitye ansanm avèk li, se lanmò. Lanmò, moun p ap janm fin abitye ansanm avèk li, guys. So, se ti enfo sa nou te pataje ansanm avèk ou jodi a. Si w te rive jiske la, pa bliye ba videyo yon like, kite yon kòmantè, abòne, pataje, epi randevou pou yon lòt videyo. Ciao!